Vandredi dènye, Jean Pascal Alexandre te prezante devan jij denstriksyon Renaud Régis e lè jij la te fin analize dosye a, le juge avait décidé de le mettre en liberté. E jodi a, an eta de libète, li parèt devan menm jij denstriksyon. Se tout une procédure, se tout un processus. E jan mwen te di nou sa deja, l'instruction suit son cours, menm si Jean Pascal Alexandre est en liberté. Li reponn kesyon jij la pou yon dezyèm fwa. Li reponn tout kesyon jij la poze li. Pou nou, jan nou te di l deja, le dossier de Jean Pascal Alexandre se yon veritab tempête dans un verre d'eau, se yon dosye vid, se yon dosye denwe de tout fondman. Men kòm fòk yo ta arete l, fòk yo te fè l mechanste, fòk yo te eseye kraze batay polisye polisyè yo, se sa k fè yo te mete l nan prizon. Jodi a, nan ki faz nou ye? L'instruction va continuer son cours. L'instruction va suivre son cours. Ce n'est pas terminé. Jean Pascal Alexandre, li pral kontinye rete à la disposition de la justice. Depi jij la bezwen ni, l ap gen pou l parèt. Si jij la pa bezwen l, li p ap parèt. Pa gen nouvèl envitasyon? Men lesansyèl, lesansyèl, c'est que il est à la disposition de la justice. C'est le principe. Gen lòt moun yo pral tande. Fòk yo tande lòt moun nan lapolis, fòk yo tande lòt moun nan gouvènman ki t ap fè manti sou Pascal Alexandre, fòk yo tande lòt moun ki pote yo pati sivil, fò yo tande temwen, si yo gen temwen, paske y a pas de dossier. De toute façon, le plus important, c'est qu'aujourd'hui, Jean Pascal Alexandre, li an libète, l ap rete an libète, e l ap rete disponib pou lajistis. Men sa k fondamantal, m ap redi l ankò, polisye, polisyè yo, nan tout peyi a, fòk yo pa kite revandikasyon yo tonbe. Revandikasyon pou yo jwenn kay pou yo rete. Revandikasyon pou yo jwenn lekòl pou pitit yo. Revandikasyon pou yo genyen de meyè kondisyon de travay, bon jan salè, pou yo viv tankou moun, fòk polisye yo kontinye bagay sa a. Abelson Gros Nègre, le porte-parole du SPNH, qui a été révoqué injustement, arbitrairement, fòk misye retounen nan lapolis. Bref, il faut continuer le combat. E nou zòt, kòm avoka, responsabilite nou, se kontinye akonpaye. Pa gen nouvèl envitasyon? Se sa m sot di w la, m di w, kapab genyen. Gen dwa gen lòt moun yo pral tande. Èske fòmèlman jij la gon dat li kenbe? Non, non, menm jan li te kenbe jodi a. Non, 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 pa gen dat fòmèl. Il n'y a pas de nouvelle invitation pour Pascal Alexandre. Il va rester à la disposition de la justice. Mais le plus important, c'est le combat qui doit se poursuivre pou gon veritab eta de dwa an Ayiti. Paske ou pa kapab ap kraze yon bann polisye paske yo fè yon sendika nan lapolis. Ou pa kapab ap kraze yo paske y ap fè manifestasyon, y ap egzije de meilleures conditions de travail. C'est une méchanceté, c'est un abus de pouvoir inacceptable que nous condamnons avec toutes nos forces. E polisye yo dwe konprann, batay pou chanje kondisyon lavi yo a, li makònen avèk batay pou chanje kondisyon lavi tout pèp ayisyen. Pascal deja reprann travay nan lapolis la? Ce n'est pas encore fait. D'accord, on va adresser une requête aux autorités compétentes en la matière au niveau de la police pour leur dire que Jean-Pascal Alexandre a été mis en liberté. Maintenant, il doit recommencer à travailler pour la police, une institution policière ke l renmen anpil, anpil, anpil. Dakò.